Idmo, Kwadèboukè, Kwadèboukè m ap travay. Idmo se beki m di w m ye, m di w sa m ye. Ou pwente, ou still pwente sou mwen toujou. M di ebyen sa fè w ap fizye m, paske pa gen moun nan riyèl la osinon. La misye di, ki kaka m ap fout vin pale avè l la? Ki tenten sa, fout arete misye. Menm kote a m di, o, kòman arete m nan? M di negatif, ou pa kòman pou arete m nan? Ou gon alèt sou mwen osinon ou gon manda pou arete m? M di w m se yon polisye lakay mwen m prale pou arete m. Menm kote a, misye dedouble sou m ap dedouble sou. Wi, mesye. Mesye, pwomosyon m yo. Mesye, men sa k rive m nan komisarya Bon Repo a. Tande m? Monchè, kòm ou konnen yo bay chèk lan, m te ale nan BRH m al chanje l. Pandan m ap antre lakay mwen, m vin ap pase nan zòn bò Bilavratwa, m ap antre, m kwaze avèk bakòp Bon Repo a. Gon yon patnè ki rele James Lindor James. Misye e li ki menm ki te sou bakòp lan. Monchè, pandan m ap vini menn, menm kote a nèg yo pwente sou mwen. Men pa t gen yon kras moun nan riyèl la. M di a mesye, se yon polisye madanm mwen te dèyè m. M di a mesye, se yon polisye mesye. Lè a wè demen m anbarase, malgre m di se yon polisye, o o, misye kontinye pwente. M di o baz, m di w m se yon polisye menn. W ap di m idantifye m. Menm kote a, lè m rale, menm kote a m rale badj mwen pou m montre misye. Lè m montre polisye ki te devan m lan, menm kote a polis, misye di konsa, a, bagay se operasyon ki gen la sòt, m di, o baz. Bon, menm lè ta gen operasyon, kiyès k ap di m gen operasyon? Se vini m ap vini lakay mwen, m ap antre. Si ta gen operasyon, m di w m se yon polisye. Pa gen arimaj pase sa. W ap just ban m espas pou m pase m al lakay mwen. Misye di, misye pa fout tande di l gen operasyon, lòt patnè a. Men pou m di byen, mesye, misye sou kon chen. Menm kote a, misye annik parèt, misye annik parèt avèk zam li nan men l tou degene, li pwente sou mwen. M di, o, m di baz, bon m di w m se yon polisye, Idmo se beki menn, Idmo Kwadèboukè, Kwadèboukè m ap travay, Idmo se beki m di w m ye, m di w sa m ye, ou pwente, ou still pwente sou mwen toujou. M di ebyen sa fè w ap fizye m, paske pa gen moun nan riyèl la osinon. La misye di, ki kaka m ap fout vin pale avè l la? Ki tenten sa, fout arete misye. Menm kote a, m di, o, kòman arete m nan? M di negatif, ou pa kòman pou arete m nan? Ou gon alèt sou mwen osinon ou gon manda pou arete m? M di w m se yon polisye lakay mwen m prale pou arete m. Menm kote a, misye dedouble sou m, m ap dedouble sou li tou. O, menm kote a, misye pouse m yon gagann. Baw! M voye men misye lòt bò. M nan men misye frape nan bouch li. Menm kote a, misye rale yon minòt ou menm, li fout m yon sèl kout minòt nan tèt mwen. Se videyo sa m ap montre nou la. A vle di ke wè kòman bagay la frajil nan lari a. Kounye a misye konnen ke misye fin met san m deyò, m blese, m al lopital, m panse yo di m pou m al fè eskanè. Kounye a misye ap vin rele m pou l ap mande m eskiz pou sa l fè a. Misye konnen m byen, misye konn sa l fè a. Kounye a se apre lè l fin fè m sa l ap vin idantifye, l ap vin wè l konn kiyès m ye ki fè sa. Pandansetan, depi anvan m te gentan di l se yon polisye m ye. M idantifye m ba li devan tout nèg yo. M fè videyo sa spesyalman pou m pale avèk polisye parèy mwen yo. Mesye, nou gen yon vye abitid ki deranje lòt polisye parèy nou san n pa rann nou kont. Se kisa l ye? Lè nou an sivil epi nou nan machin prive nou, nou stil konpòte nou tankou polisye. Kisa m vle di? E jeneralman nou gen yon mès, pa egzanp, gen dwa gen yon blokis, Men pandan gen blokis la gen polisye nan kafou a, swa polisye BI yo, swa polisye DCPR ki nan lari a k ap eseye debloke sitiyasyon, k ap eseye regilarize blokis lan, rann lari a fliyid. Men gen anpil nan nou sa n abitye fè, nou kite liy kote nou ye a, epi n pran lòt vwa a pou nou. Pandan polisye a ap degaje lòt vwa a, nou menm nou vin kanpe anfas machin k ap vini an, nou vin kreye yon doub blokis. Nou vin kreye yon doub travay pou polisye k ap eseye libere l. Kounye a la, lè polisye a wè gen yon machin ki bloke liy nan, lè l eseye apwoche chofè a, se yon papa. Pa fè l konsa. Wi, se yon polisye w ye vre, se petèt se ti sa n te ka jwi, men lè w fè sa, ou deranje polisye k ap libere liy nan. M pa konn si w konprann. Kounye a, li vin oblije non sèlman li regilarize sikilasyon an, li vin oblije fè yon espas pou ou tou, pèsonèlman, poutèt grenn ou menm, pou l ka ba w pase. Li pa bon konsa. Ann eseye, lè n nan lari a, mesye, nou an sivil, nou nan machin prive nou, nou gen dwa pa ka ede polisye k ann inifòm nan. Men pa konplike tach la pou li ankò. Nou konprann sa m vle di nou? M konnen nou se gran timoun, nou travèse lari pou kò nou. BI yo, swa polisye DCPR ki nan lari a k ap eseye debloke sitiyasyon, k ap eseye regilarize blokis lan, rann lari a fliyid. Men gen anpil nan nou sa n abitye fè, nou kite liy kote nou ye a, epi n pran lòt vwa a pou nou. Travèse lari pou kò nou, n se moun ki konprann. Mèsi paske n konprann nou. Mèsi. One love.